Ou te met kapòt piti. Kòman si m te met kapòt? Ou pap gen lide met bagay sa pou jan bagay sa plen venn nan, ou pap gen lide mete l. Oh! M renmen lè gason yo ap ban m bagay la jan m bezwen l nan. Pou m alèz lè m chita sou bagay lan. Kisa? Jan w tande l la pitit. M pa renmen lè l twò gwo a, m renmen lè l mwayèn nan. Lè m sou li, m gon jan. Bay malè nèt. Kòman w pa renmen lè l gwo a cheri? Bon e lè l gwo a ou k jwenn plis feeling. Gon fason w chita sou bagay sa. E la k gen plezi a lè l gwo a. E la l bon. Pale konsa. Ah ah, ebyen. Si w pa renmen sa k gwo a, ou poko janm renmen. Lè l gwo a l bon anpil, medam. M fè eksperyans deja. Ebyen, sa w voye m al fè la, w voye m al fè eksperyans. Al eseye, al eseye. Men sa sou, men sa sou. Men sa sou. Monique, m sot nève la. Sa k gen la manman? Si w wè sa Esther fè. Pa di m. M jwenn Esther ak Jerry. Wè l pa t janm di nou sa? Bon, m sezi. Li pa brase kò l, li pa fè pyès bri l anndan yon chanm. Depi w wè sa, manzè pa dous. Tout lasent jounen m ap di w konsa, men kòman pou w fè bagay yo. Anplis se yon bagay byen nòmal konsa, byen woz konsa. Ou pa byen ap brase kò, byen brase kò pou ranmase. Kòman w ye konsa? Anben sa pou m te fè? A yon vye moun ou ye machè. Oh, kòman sa? Yon vye moun. Ou sou tèt yon materyèl konsa, konsa w fè l? Kisa pou m te fè? Lè fini pou jwenn yon bagay byen wòz, byen kale konsa, konsa w fè l? Bon, ki bò se pou zòt mwen la madanm? Kote w te ye a? Ki bò m te ye? Ou kwè w di w pa anman avèk Jerry? M pa Jerry. Ou a Jerry? Non. Lè fini l ap plim pap ou. Ki bò, ki bò? L ap byen manje yanm ou. Lari manman. Hey, si w wè jan. Ou pa dous non. Si nou wè jan. Ou pa dous manmi. W ap plede? Si w wè jan Jerry ap manje yanm ou. M ap manje nèg la nan men w bebe. Ou wè mwen menm? Ou wè sa m sot wè a? M renmen feeling nan. E pa ou sòt ap bay la non. Feeling bagay la. Materyèl la. Enben al eseye. M ap pran. Li te mete l m te wè l. M pa ka bay manti. Li te mete l. On po kapòt wouj. Epi, e pran m pran ba nou medam. M te wè. Non cheri, fò w gouye, fò w mete bèl bagay. M renmen sa w fè a. M renmen sa w fè a. Pandan w nan plezi seksyèl ou, w ap seksyèl kò w, w ap fè kò w dous, men ou fè yon sèl bagay m renmen Esther. Paske w jèn, w a flè daj. Lè w t ap fè ti kò dous la, ou te mete prezèvatif. M renmen sa. Paske gen bagay ou ka atann nan maladi, ou evite. M renmen sa. Paske pa gen plezi san kapòt. M renmen sa. Toujou met kapòt pou byen plimen w, pou byen pran plezi w. Men m p ap ba w manti sè m, m ap goute. M ap pran pa m cheri m ale. Degaje nou. Konn gouye sou bagay yo wi.